Hello la famille, kòman nou ye? Deja mwen espere nou tout anfòm. Depi nou tande vwa sa li pa lòt ke MB Promo 97. Jodi a an nou tande Manmi Fifi ki dakò adrese yon mesaj dirèk avèk Janmsotba konsènan de zen li te gen avèk mesye Theriel Thelus la. Nòmalman li bay Janmsotba tout valè l, li di ke Janmsotba se yon moun ki fò anpil. Nòmalman li mande avèk Janmsotba pou ta bay dosye sa a vag. Li di ke yo pa kab divize pou yo renye. Si toutfwa yo ta bezwen yon chanjman, jan Janmsotba li menm li te konn ap di l, li ta bezwen pou Ayiti chanje, gon seri de bagay, sa yo p ap mennen yo nil pa, kesyon zen sa a, fòk yo ta kanpe sou li. Moun yo, yo twouve se yon bèl aktyalite, se yon bèl moman pou yo ta pwofite de li, men, manmi an li menm ki se manmi Fifi plase mo pa l, kesyon zen sa a, fòk yo ta kanpe sou li. E talè, nou pral gen chans pou nou tande Janmsotba ki dakò pran konsèy la e ki dakò bay vag, ki dakò mete yon fen avèk kesyon de zen sa a. Se letan pou nou tande Manmi Fifi e apre yon ti tan, n ap gen chans pou nou tande Janmsotba. Se konsa la fami, an nou tande Manmi Fifi. Janmsotba. Janmsotba, m vle w tande m, se mwen k ap pale a. Se mwen Man Fifi, mwen Ayiti cheri, ki renmen nou tout. Nou tout se pitit mwen. Ke l te gang yo, ke l te ou menm, ke l te moun ki pa gang, depi se Ayisyen w ye, se pitit mwen nou ye. M ap di w yon bagay, m pa la avè w la, m ap mande w yon chans pou TT. Paske m dakò avè w, n ap fè lapè. Ou fè yon bèl menas. Ou se yon bon kominikatològ, kòman w di a la, yon nèg ki ka kominike, ki ka pase mesaj trè byen. Ou fò. Ou konn pale. Men antouka pitit gason m, se lapè n ap fè. Lapè ak gang yo, m dakò. Lapè ak boujwa yo tou. Nou pa nan plede boule, kraze, mete moun deyò pou yo ale a tout lajan yo al fè byen lòt kote. Lapè total n ap fè. Janmsotba, ann kite bagay TT a la non. Ou konnen, ekip nou an renmen zen anpil, se yon bèl aktyalite. Moun yo renmen zen, men se lapè n ap fè tande, TEE Janmsotba. N ap fè lapè, sa k pase pase deja. Ou pale l, tout moun pale l e mwen m pale l, vire fizi l depo l, jan l prale a prale konsa. Nou p ap fè divize pou renye nou menm. Se lapè n ap chache. Ou tande Janmsotba? Si w vle tande m, w a tande m frè m. Kounya se tan pa Janmsotba an nou tande l, paske li dakò pran konsèy manmi Fifi ba li a, e li menm se sa li te toujou ap preche, se wè Ayiti nan yon lòt nivo, se wè Ayiti chanje. Pou Ayiti chanje, jan de zen sa yo, jan de pale anpil sa yo, p ap mennen Ayiti nil pa. Li menm li dakò pran konsèy la e li dakò bay vag avèk zen an, malgre tout sa k te fèt, tout sa k te di, li dakò mete yon fen, ki dakò mete vrèman yon baryè e konsènan de zen sa a ki te gen ant li menm avèk mesye Theriel Thelus. Deja, an nou tande Janmsotba pou konsèy manmi Fifi te ba li a, e li pran konsèy la e li di klèman li bay vag, li pa nan kesyon de zen sa ankò. An nou swiv e tande Janmsotba. Se yon bagay m ap preche toutan sou entènèt la e m sipoze modèl tou, lè moun pale m, m sipoze tande. Ou konprann? E si jis kote dam nan ye a, li mande pitye pou TT, m sipoze ba l love kòm granmoun ki pran tan l, ki kite sa l gen pou l fè, pou l pran san l, pou l pran yon videyo, pou l pale dirèkteman ansanm a Janmsotba. Epi, gon moun ki voye videyo a ba manman m. Ou konprann? E li ekri m, li voye vòys ban mwen jodi a. Li di m bay misye vag. M bay misye vag. M bay misye vag. Malgre sa k ta pral pou misye jodi a, paske yè se chofe m te chofe. Sa k ta pral pou misye jodi a, li t ap mande anraje. E nou wè tou, misye wè l konn sa ki atake l, misye wè kiyès k anfas li. Mwen m pa gen anyen nèg ka di sou mwen. M clean frè m. E ti jèn yo, sa se yon mesaj ki vin jwenn ou tou. Konn a kiyès w ap mache nan lavi w. Konn kiyès w ap genyen nan antouraj ou. Konn ki zanmi w ap fè. Pa kite move lavi fè w foure men w kote w pa t dwe fouye l. Pa kite move lavi fè w kite tras ou dèyè. Paske demen w pa konn kiyès ke w ap ye.